Leve men w pou di. Nan lisi Jezi. Pa gen lòt. Nan lisi Jezi. Fin Alelouya. Sa se si, je kontan. Amèn. Mwen wè Sovè a. E pa janm gen moun ki pou wè Sovè a pou ret nan inyorans. Si w nan linyorans, ou pa ko wè Sovè a. Si w pa ka chita kot moun, ou pa ka wè Sovè a. Si w pa ka anbrase yon zanmi w. Tout moun ki wè Jezi oblije chanje. M ap di w sa, tout moun ki wè Jezi oblije chanje. Ou oblije? Ou pa menm moun nan ankò. Dabò, gad moun kote w la. Di an verite, m pa menm moun nan ankò. Di m pa menm moun nan ankò, m pa menm moun nan ankò. M se yon moun chanje k ap pale la. M se yon moun sanktifye k ap pale la. M se yon moun rejenere k ap pale la. M se yon moun ki gen gras. Hey! Gen gras. Alò chita a la glwa de Dye. Leve m tèlman kontan wè nou. M tèlman gen yon lajwa nan kè mwen. M tèlman konprann Bondye nan yon dimansyon. M ap fè Bondye amè. Petèt kote m ye la ou pa la. Men m fè eksperyans avè l. M wè ki Bondye li ye. E m wè sa l ka fè. M wè longè l, m wè lajè l. M wè entansite l, m wè sipremasi l. E menm lè moun pa ta janm wè, men la, fò w di gon Bondye. La men w leve men w anlè. E gen de kòd ki pete, gen de wòch ki woule, gen de pye bwa w wè k tonbe. Konesans ou pa ta ka fè l. Men gon Bondye k fè l. M di gon Bondye k fè l. Sonje nou lan les enfants d'Israël, lòske Bondye t ap retire yo nan kaptivite, les captifs de Sion. Bon, sa m renmen l, moun ki bon, ki gen bon kè, e yo t ap fè pase mizè. Dye kite sa rive la pou glwa l ka eklate. Byeneme, gen de bagay k ap travèse nan lavi w, pi devan w a konn pouki. Mwen di w pi devan. Pa kouri plenyen. Pa kouri vann moun pwojè w. Paske gen de bagay ou gen se yon pwojè li ye w vann li. Nan plenyen ou al vann pwojè w. Kite Dye ki di, je connais les projets que j'ai formés sur vous. Projet de paix, non de malheur. Pou kab gen yon ki avni ki meyè. Gade Bondye pa bezwen pòv. Bondye bezwen w gon avni ki meyè. Ah bon, pa dakò. Men pou m gen avni meyè, m sèlman antre nan pwojè Bondye a. M pa bezwen konn kote l kòmanse, m pa bezwen konn kote l fini, men depi m anndan pwojè a, kote avni meyè a, m ap genyen l, pitit mwen ap genyen l, legliz mwen ap genyen l, nou tout ap genyen l, paske se Bondye ki di l. Antre nan pwojè Bondye a. E m ap di sa aswè a. Si w pa t antre nan pwojè Bondye gen pou nou, jiska prezan n t ap pwonmennen toujou. A, nou pa reponn? Oh, ou ta fè tout vi w ap pwonmennen. Men lè w antre nan pwojè Bondye, li chanje tan, li chanje sikonstans lan, li chanje moman, li fè sa l vle, lè l vle, ak moun li vle, kote l vle. E pou konn sa mwen renmen nan Bondye, lè l siyen mwen k fè l la. E pou si ta gen moun ki move, paske l konnen gen k ap move, gen ipokrit k ap move. Gen moun k ap move, gen moun k ap pale tout koze. Li di anba l, li siyen, moi, l'Éternel des armées. Bondye beni w, legliz. M te di w yè swa, m pa konnen si w t ap swiv kote m te ye a. M di w, m t ap pale de kòman Bondye di nou mache legliz de Dieu Sud-Ouest Prine, li pa bezwen tande vye cri d'amertume ankò, li di nou mache. Men mwen menm m te vini pou m di w les caractéristiques kòman w dwe mache. Si pou m mache, m gon jan pou m mache. Epi m te di w ou bezwen mache en nouveauté de vie. Sa m te di w, en nouveauté de vie. E kèlkeswa kretyen ki chanje fizi l, depol, w ap jwenn moun ki pa dakò avè w. Men se pou mache. Se pa moun ki di w mache, le syèl di w mache, en nouveauté de vie, fò lavi m chanje. Gen de bagay Bondye fè devan w, byenneme, gen de jan w te konn viv, ou pa ka viv menm jan ankò. M pa preche aswè a, m pa reponn. Gen de bagay m te konn fè, m pa ka fè l ankò. Gen moun ki te zanmi m, yo pa ka zanmi m ankò. Fò w aksepte sa, wi. Gen de zanmi, lè y ap dekole, lè l ap dekole, se tout yon pwoblèm, se tout yon traka. Men fò w aksepte l dekole pou w ka wè la gloire de Dieu. Avè w m ap pale, wi. Se gen de moun, pozisyon w wè l pran legliz avèk lang li, ou pa ka chita kote l toutan. W ap pèdi adorasyon. Anyen pa ka reponn mwen la. W ap pèdi lwanj ou. W ap pèdi benediksyon. Paske si w chita kote yon moun tout lajounen w wè l ap plenyen. Anyen pa janm bon avè l. Monchè, m ap demake w. Non, m ap demake w. O non de Jezi, m ap demake w. Non, m pa ka ret menm kote avè w, paske m pa konprann langaj ou. Paske gen moun ki chita yon langaj anba yon pye kalbas, li konnen l ka antre anndan legliz la avèk menm langaj la. Fò langaj la chanje. Ayayay, legliz reponn mwen non. Letènèl a fait pour moi de grandes choses. Nous sommes dans la joie. Men fò m wè lajwa. Ou pa ka di m yon bagay nan bouch, men fò m wè l anndan w, fò l manifeste. Letènèl a fait pour nous de grandes choses et nous sommes dans la joie. Fò m wè l. E m te di w fò w mache an nouveauté de vie. Aswè a se yon kesyon mache par la foi. Lè m fin gen yon vi nouvèl, papa, pou m ka kore vi a, pou m ka apiye sou vi a, se pou m mache par la foi. Nan 2 Korentyen 5, le verset 7, li di, nous marchons par la foi et non par la vue. Sa m wè devan m nan, se vre se yon obstak. Sa m wè devan m nan, li di m p ap ka travèse. Sa m wè devan m nan, li di m p ap fè yon pa. Men gen yon moun ki di m mache pa lafwa. Ayayay. Se kòmsi gen yon moun ki di m, menm lè w ta wè w pa wè wout ditou, mache pa lafwa. Lè Moyiz fin ouvri lanmè ak baton k nan men l lan, pèp la still pa antre, paske l di l pa konprann kote l pa antre, pral antre la. Paske se sa l te wè. Li te wè labou, li te wè tout bagay. Men Bondye di w antre ladan l. Lapè Bondye avè w. Ke w pa konprann, antre ladan l. Ke w konprann. Se yon batay. Yon batay. Gen moun jiskaprezan ki ta la wè se yon rèv wi. Gen nèg ki ta avè w yon rèv wi li ye. Lè la, lè la, lè l ap kontwole tout sa ou te mande. Fò yo mande. Fò yo ba w yon package. Men anndan package la gen yon moun k ap di sa m pa dakò l, sa m pa bezwen l. Li rele Letènèl dè. Li rele Letènèl. Amèn legliz. M renmen Bondye e m ap kontinye renmen Bondye. Ou konn poukisa m ap renmen l? Paske Bondye se yon gwo Bondye li ye. Konbyen moun ki kwè sa? Bondye se, li pa yon ti Bondye piti. Se yon Bondye ki fè gras de jenerasyon an jenerasyon. Se yon Bondye ki leve moun, leve moun, leve moun ki pa t kapab. Men aswè a, byenneme, nan pakou nou, paske nou wè tan an, l ap fè nou lagè. E kòmsi nou wè tout sa nou te gen pou nou te vin di yo, nou pa t gen tan di yo. Men Lespri Bondye va kontinye di yo. Nou pral wè aswè a, les évidences de la foi. Lafwa gen yon pwovizyon l mache avè l. Lafwa pa lage moun nan wout. Lafwa pa janm lage w nan wout. Li gen yon pwovizyon ke l mache avè l. Premye pwovizyon lafwa mache avè l, se la pwoteksyon. Konbyen moun la, si lafwa pa t pwoteje w, leve de men w anlè non. Si lafwa te lage w nan wout, lè konsa tout moun te an dèy. Les évidences de la foi. Premye bagay lafwa fè pou ou, li ba w pwoteksyon. M pral rale yon sitwayen aswè a, ou pral wè un homme ki te an kaptivite, yo rele l Daniel, nan Daniel chapitre 6, pami les 120, les 120 satraps, kiyès ki te ladan l? Daniel. E wa a chwazi Daniel. Gade, byeneme, lè Bondye chwazi w pami des arrogants, des volè, des vicieux, epi Bondye chwazi w kòm yon eleman k ap ba l yon rezilta final. Djòb Daniel, frè m, nan gouvènman an, nan wayòm nan, se li ki gen pou l bay yon rezilta final. Epi gen yon bagay ke m renmen. Wa wè Daniel se yon nonm ki fidèl. Lè lemonn di w fidèl, e gwo koze. Lè mete men w anlè non, byeneme. Lè lemonn di w fidèl. Lè lemonn di l fè w konfyans. Se moso Jezi k nan lavi w la l fè konfyans, wi. E pa ou menm, non. Li fè Daniel konfyans. Menm kote a gon jalouzi ki sisite. Byeneme, ou mèt fè jalou nan plenn nan. Legliz la bati, l bati nèt. Epi l anba la pwoteksyon divin. Damon frape men w, l anba la pwoteksyon divin. Paske men sa, se pa men lòm. Se la men de Dye. Ou la kalo. La pwoteksyon divin. Pwoteje Daniel. Lè nèg yo gon jalouzi k monte yo. Lè yo al kot wa, yo di wa, monchè, pou jan w travay byen, monchè, mwa sa e mwa pa w. Avan l mwa pa w, fò w siyen yon dekrè ki irevokab. Nou ta renmen tout nèg, se sèl ou pou yo priye. Lè Daniel aprann ke dekrè a siyen, tout bagay anfòm, Daniel pran yon konje de lapriyè. Sa m di w li pran? Yon konje de lapriyè. Yo di a legliz pa gen tan. M ap redi l ankò, legliz pa gen tan. Legliz bizi. Legliz pa kapab. Legliz fatige. E m konnen se lapriyè ki chanje tan, ki chanje sikonstans, ki chanje moman. Lapriyè menm fè bagay ki ilegal vin legal. Gen moun ki chita la, ou pa ta dwe janm sitwayen ameriken. Pou manti ou gen. Men nan ti bout kay ka pastè a. M bliye non l, li pa t gon non. Kot ti santyè a? Nan ti santyè a gon lapriyè k marinen pou ou. Lè w leve ou pral Kanada, Leseyè di w pa pral Kanada, ret la. Konbyen moun Kanada? Kot moun Kanada yo? Kot moun ki t ap sove yo? E paske ou pa konprann, lè le ciel dit la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent, laisse rentrer le roi de gloire. Depi Bondye antre nan kay la, li wè kè a, li wè espri a, li wè ki moun ke w ye, lapè Bondye avè w. Si gon transfè k pou fèt, se Bondye k pou transfere w, men lòm pa ka transfere w, lòm pa ka kouri dèyè w. Paske w gen mèt. Di moun kote w la m gen mèt. Ayayayayay, m gen mèt. Se mèt sa lè l ap veye sou mwen. M pral di w yon bagay ki te pase Orlando. Yon ti madanm Orlando ki pa gen ni anwo ni anba. Imigrasyon lage l ankò yo. Y ap depòte moun. Ti madanm nan vin fè nwit. Li pral dòmi lakay li. Gon vwa k di l, al priye ak sè entèl. Byeneme, lè w fin fè nwit montre vè inè, dezè pou vwa di w al priye. Lè l rive, l frape pòt madanm nan, madanm nan gentan dòmi. Li refrape l ankò, li di, sè entèl, li di, sè entèl, lè sa a, sa w bezwen? Li di, Bondye voye m vin priye avè w. Li di, a, se ou k ap priye pou kont ou, mwen dòmi m ap dòmi. Li ap dòmi pou kont ou, mwen menm m ap dòmi. Sè a antre vre, bon, se priye l te di vin priye. Sè a pa menm di de twa mo priye, dòmi pran l. E l te gen entansyon pou l tounen nan kay la. Paske se voye Dye voye l al priye. Li pa t voye l al dòmi. Dòmi pran l, yo leve a 11 è di maten. Lè l al lakay li, men se moun ki te lòt bò a, yo pran tout y ale. Sèl li k rete. Ala pa Bondye avè w. Bondye voye l al kache. Bondye voye. Lè Bondye ap pwoteje w, gen bagay li fè, Se ou menm k ap konprann, moun bò kote w ka pa konprann, madanm ou ka pa konprann, pitit ou ka pa konprann, zanmi w ka pa konprann, men Bondye, lè l ap fè zafè l, li pwoteje w. Li pwoteje Daniel jiskobou. Lapè Bondye avè w. M di w li pwoteje Daniel jiskobou. Paske mesye yo di yo chache tout bagay. Yo chèche l nan, nèg yo genlè fè, c'est ce qu'on appelle, bagay nèg kontab yo konn fè a wi. Kòman l rele ankò? Odit, mèsi, mèsi. Ah, mesye, ou bèl la, ou bèt la. Sa Timothée. Timothée la, frape men pou Timothée. Nèg yo fè odit, sa pa mache. Nèg yo bay pwazon, sa pa mache. Yo di nou pral atake l. Ki kote? Nan Bondye w la. Gen moun ki prepare pou yo atake w. Men kite m di w, yo p ap ka manyen w. Legliz m ap di l ankò, gen moun ki pare pou yo atake koral la, gen moun ki pare pou yo atake gwoup drum nan, gen moun ki pare pou atake komite legliz la. Paske sa k fèt la, fòk gon bagay ki fèt pou yo di se Ayisyen. Men yo p ap janm ka rive di l. Paske Lepè gen kontwòl, Lefis gen kontwòl, Le Sentespri de Dye, li gen kontwòl. Bondye gen kontwòl anndan, papa. Hein, depi ou tande gen yon sèvitè Bondye ki tonbe nan yon plenn, Bondye gentan gen kontwòl plenn nan. Li gen kontwòl plenn nan. Mwen di, lè nèg yo ale kote wa, fè edi, fè tout bagay, Daniel pran konje de lapriyè, te gen yon ti fenèt ki ouvri sou Jerizalèm, kote vakabon yo ap fè konplo a. Daniel priye, Daniel priye, Daniel priye. Ou konnen, sa m renmen, byeneme, se lè mesye yo ap vin wè Daniel la. Yo di w timidman y ap mache. Lè ipokrit ap vin lakay ou, li pa rele w. M ap di sa, gen de pwotestan lè l ap vin lakay ou, li vin kontwole sa w genyen, men li pa vin ede w. Ou vin reponn mwen. Ah, nèg yo antre. Da, ha papa nou pran w. Pa gen anyen w ka di la, frè m. Ah, ou te respekte wa, papa. Daniel gade anwo, l gade anba. Lapè Bondye avè w. M di w Daniel gade anwo, l gade. Gen de kote, gen de kote nèg ap mennen w, se sèl Bondye ki pou pwoteje w. Lapè Bondye avè w. M di w gen de kote nèg ap mennen w, se sèl kiyès ki pou pwoteje w. Sèl Bondye. Sèl, an nou di sa, sèl Bondye. Di sa fò pou m tande. Di sa pou yo tande. Sèl Bondye pou avè w. Lòm pa ka avè w. Lè nèg yo di Daniel sa, yo di Daniel mache, nou pral mennen w oprè di wa. Men sa k pase, yo bliye si wa e zanmi Daniel. Hein? Lè yo pran Daniel, tande, y ap pouse Daniel devan. Byeneme, gen de lè ou pa ka priye, se yon chan ou genyen. M ap redi legliz la sa. Gen de lè pa gen priyè non. Gen de lè se yon chan wi. Se sa fè m wè gen moun, si l pa gen yon telefòn, li pa ka chante, si l pa gen chan d'espè. Antre kèk chan nan gagann tèt nou, tande. Nan kran tèt nou. Gen de kote w ap travèse, se yon chan k pou mete w deyò. Gen de travay ou ye, se yon chan k pou mete w deyò. Gen aksidan, se yon chan. Aprann chante. Aprann chante, m di. M di w aprann chante. Oh! Lè vakabon tape Daniel ta! Daniel di, sa sa fè m si wout la move. Menm si gen move van, li konnen byen tout sa l ka fè. Papa m ranche l. Li vire gad gad vakabon, li di, m ap chante nan solèy, nan fènwa. Fènwa e lanmò, wi. Nenpòt sa k rive m, m ap chante. M ap chante, mwen pa ka. Papa m. Lè yo di w ap pale anpil da. Kote w pran la, w pran nèt. Nan lagon sa w pran, w pran nèt. Nan mayi moulen sa n kite pou ou, w antre ladan l, w antre ladan l nèt. Daniel di, sikonstans yo kapab chanje. Sa pa fè mwen anyen. Dèske se konsa li chwazi. Plan papa m bon. Li gade vakabon, li di, m ap chante nan solèy, nan fènwa. Nenpòt sa k rive m ap kontan. Fò m chante, fò m chante, mwen pa ka. Papa m ranje. Vakabon ki te pi cho devan, ki pa t vle wè la, li di, se sa da. Lanmò ap tann ou. Ranje kanson w pou al pran lanmò. Ki lanmò lyon? Lanmò trajik. Ou lanmò lyon. E leve kite m di w, leve de mwen anlè tande. Lanmò a t ap tann ou. Lanmò a te prepare. Ènmi an te konnen se ou k pral ladan l. Men se li k ladan l. Se madanm li k ladan l. Se pitit li k ladan l. Se frè l ki ladan l. Se sè l ki ladan l. Se Bondye ou koute chè nan zye Bondye. Ah, lè nèg yo enmède Daniel. Ah, Daniel di, li te deja pase wout sa. M ap swiv li. Mwen gen konfyans. Mwen gen konfyans ke le Senyè ap mennen. Kounye a Daniel pa fè plan viv ankò, li fè plan lanmò. Yon kote k rive fò w fè plan lanmò w, le syèl va di yon mo pou ou menm. M konnen l te pase wout la, m konnen yo te souflete l, m konnen yo te imilye l, m konnen yo te pike bò kote l, m konnen, alelouya, pa gen anyen yo pa t fè l. Men, li te di, sou 3 jou, latè, Damou fò w konprann, latè pa t ka kenbe l. Ey, lè nonm sa a leve, yo di m gon fènwa. Epi lè l ap leve, gon limyè k eklate. Gen moun ki tonbe. Les soldats comme des morts. Epi gen de medam yo vin parèt. Gon zanj ki parèt, li di, m konn sa n vin chèche a. Li pa la. Nan frape men w. Frape men w, Jezi pa lan tonbo ankò. Si Jezi pa lan tonbo a, mwen m pa ka lan tonbo. Amèn wi. Si Jezi pa lan tonbo a, tout sa l te konn fè sou latè, li di m ale, w a fè plis. Nou poko janm fè anyen. Nou tèlman rete nan zen, nou pa janm fè anyen. Nou tèlman ap bouyi zen, nou pa ka janm fè anyen. E m konnen la, si nou pran Bondye o serye, gen nèg sèlman pou l parèt nan lopital, pou wè sewòm ap tonbe. Moun ap leve. Ou pa bezwen priye non. Chalè w sèlman. M di w chalè w sèlman. Nan pòt la sèlman w antre a. Leve de men w anlè. M pral di w yon bagay ankò, chak swa m di l. Ka pase a pa nenpòt ki kote. Sa vle di w ap rele m vin preche frè m, nenpòt kote w ap lage m, lage m la. M li ka parèt nan pòt la epi m debloke. M fè 12 jou san manje, m manje lannuit. Lè w fè 12 jou ou pa manje, ou pa ka vin manje lannuit, ou ka manje maten. Men li manje, m manje, m bwè, epi timoun yo ap gade m. Delivrans la. Lakay ou dwe yon lopital. Leve de men w anlè. Lakay ou. Si yon moun antre a yon tèt fè mal, li dwe sòti geri. Si l antre a yon vant fè mal, li dwe sòti. Konbyen moun ki kwè sa? Se pou travay pou sa. Mwen di se pou travay pou sa. Legliz de Dye Silver Spring, se pou travay. Bondye beni w legliz. Ou konn sa m renmen Bishop Belize nan ti tan Daniel la, gen bagay ekstraòdinè k pral pase. Otomatikman Daniel te vini se fòs o lyon. Men gen sèvitè Bondye, gen bagay fò l tande nan zòrèy li avan l mouri. Lapè Bondye avè w. Labib di wa a ap chèche tout sa k genyen pou l wè èske li ka fè yon bagay pou Daniel. Gen de sitiyasyon rive pa lòm ki pral fè, se Dye ki pral fè. Gen de moman nan lavi w, se pa lòm, paske lòm nan toujou gen yon bagay pou l di pa dèyè, li toujou pou l di mwen menm, se si w wè l ap mache, se mwen menm, si l ka gen machin, se mwen menm, si l ka gen yon kay moun nan siyen pou ou. Li mache nan tout New York, e mwen siyen kay entèl la, bon sa, bon sa, bon di tou siyati w pa yon moun. Priye pou li pou l peye, pou l pa lage w nan zen. E gen anpil moun ki egare. Lè w fin siyen pou moun, e pou e ou wi. Olye ou ap mache pale bagay la, se priye pou priye, pou di Senyè ouvri pòt. Leve de men w lan. M gen yon pastè ki te siyen pou tifi m nan. Pou l t al nan enfimyè. Se lè tifi m nan diplome, epi misye ban m yon gwo akolad. Se di pastè Maxime tout lajounen m ap priye, m di vre poukisa? E dèt mwen, e dèt mwen. Leve de men w anlè tande. Yon sèl bagay m konnen, Bondye p ap janm kite w wont. M di Bondye p ap kite w wont. M leve men anlè di Bondye m nan p ap kite m wont. Si l pa t kite nou wont, pou n te kapab di jodi a, nous sommes dans la joie. Pa gen yon manm isi a k ap wont. M pa konn ki kès ou a. M pa konn depi kilè kès ou a la. Men yon sèl bagay m deklare, au nom de Jésus, ce soir. Moun k ap ranmase, ranmase. Moun k ap ranmase, ranmase. M pa konn depi kilè kès ou a la. Aswè a, Bondye voye di w, case close. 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 Jèn fi, case close. Jèn gason, case close. Dam misyonè, case close. Oh, case. Case close. Di case close. Ban m ti monitor, ban m ti monitor. Case close. M pa bezwen konn depi kilè l te la. Se sa Bondye voye di m nan fèt la wi. Sa k fè w pako an jwa e paske case ou a pako close. Pa gen moun ki bezwen case close la. Moun case close yo leve kanpe epi fon ti danse. Leve kanpe fon ti mache. Gen lè fò w mache. Si m leve case mwen close. Tout bagay fini. Mwen gen viktwa. Se pou m mache. Se pou m mache. Se pa nenpòt moun ki di l. Se pou m mache. Se pa papa ki di l. Case close. Se pa frè ki di l. Case close. Se pa pastè ki di l. Case close. Se pa evèk ki di l. Case close. Se pa, alelouya. Moun ki di l la. Sou maladi w la, case close. Sou pwoblèm kay la, case close. Sou rezidans ou an, case close. Sa w ap chèche a, sa m pa konnen an, case. Chita. Gloire à Jésus. Louez l'Éternel car il est bon. Sa miséricorde. Bon, lè Jezi te di case close pou mwen. M pa konnen, nan relasyon a Bondye, nan ti chita tann a Bondye, mwen lè l di sim sim, si sim, gen de lè Bondye konn ba w ti sounon wi. Li di si sim, case close. Case close. M fè 15 an yon pwoblèm m ap preche levanjil. 15 an. Epi yon jou pou Bondye di m case. Epi l detache zanmi tout moun ki t ap bay pwoblèm yo, l antere yo. Sa l fè la? Leve de men. Ah, legliz, m p ap preche non, m p ap preche non. Paske m pa konprann dimansyon an la. Paske aswè a Bondye, gon bagay l ap fè samdi swa sa. M pa konn si yon bouyon l ap ba w. M pa konn sa Bondye ap ba w pou remonte w. Men l voye di w konsa, sispann kriye. Case close. Amen. Gen jan w envesti nan Bondye, pitit ou pa ka pase mal. Jan w konprann Bondye, pitit ou pa ka pase mal. Se lè a k pa t ko rive. Se moman an k pa t ko rive. Ayayayayay. Depi moman an rive, case. M pa konn sa. M pa konn sa w ap travèse lakay ou. M pa konn kòman mari w konprann ou. M pa konn kòman madanm ou konprann ou. M pa konn kòman pitit ou konprann ou. Men aswè a, Bondye voye di m di w, case close. Tout bagay fini. Li gen kontwòl la. Epi depi gen case close, gen santans. Gen jijman. Gen moun ki pral jije, tande. Moun ki te kenbe w an otaj yo, moun ki te kenbe pitit ou a, lwa ki te kenbe l la, li pral jije dan labim. M di w li pral jije dan labim. Li pral jije dan labim. Sa k fè kè w pa ka kontan, li pral jije. Sa k fè w pa ka mache nan Bondye a, li pral jije. Sa k fè w pa ka konprann Bondye a, li pral. Case close. Bondye pral di Daniel, case close. Lè wa a pral di case close, li di yon bagay. Li di Daniel, je sais que Bondye w ap sèvi a, l ap fèmen. Li di men konsa k bèl la. Men yon payen ap priye pou nonm. Gen de sitiyasyon rive, Bondye met langay lan bouch payen pou ou. Li di, m konnen, Freda, Bondye w ap sèvi a, Bondye k fè w pa visye a, Bondye k fè w pa koken an, li gen pouvwa pou l fèmen. Si Bondye pa t konn fèmen bouch nou nan koral, ou te kite koral la deja, wi. Si Bondye pa t konn fèmen bouch nou nan komite, ou te. Gen de travay w ap fè pou Bondye. Olye ou jwenn rekonpans, yon kout pye ou jwenn, wi. Olye yo pale, yo di, ah, mezanmi, annou pran yon jou pou nou onore sè entèl, annou pran yon jou pou nou onore pastè. E pou konsa, byen, lè yo choute w, kilès k al nan kan, li rele Jezi de Nazarèt. E yo di yo mèt choute w, ou p ap pran gòl la. Ayayayayay. E lè w pran gòl, ou viktim. E lè w pran gòl, ou fini. Men toutotan y ap choute w, kite yo choute w. Lè y ap maltrete w, kite yo maltrete w. Toutotan y ap fè sa y ap fè a, kite yo fè l. Gon Bondye k pral tann ou nan kan. Gon Bondye k pral tann ou nan kan. Non sèlman l ap tann ou nan kan, l ap vin ak Lepè. Lepè ap vin ak Lefis. Lefis ap vin ak Sentespri. Sa yo pa wè a pi fò. Di Danyèl, mwen konnen sa trè, trè byen. Degaje w pou ale. Paske m pa ka fè anyen ankò. Men m konnen Bondye w la, li gen yon mo. Danyèl rale kouplè a ankò, li di, li te deja pase wout sa. M ap swiv li pa. Mwen gen konfyans ke Lesenyè ap mennen m. San pitye, san lwa, san fwa, san anyen. Piske lè w gen yon anplwaye ki te bò kote w, fè yon bon tan, n ap travay ansanm, ou wè se ou k ap kondui l, ou pral lage l yon kote pou lyon devore l. Pa gen yon nèg ki di, mesye, o, e yo konnen bagay la se yo k fè l. Ou wè lòm nan, yo konnen se yo k fè l. Men, si w pa gen Bondye w pran, wi. Lòm nan konnen li k fè l, e se yo k ap mennen l tou. Epi yo parèt, yo bourade Danyèl. Danyèl al tonbe fas pou fas ak lyon yo. Epi depi Danyèl tonbe fas pou fas, lyon pa manje w anfas, lyon manje w pa dèyè. Lè lyon gade w, li wè se yon lyon parèy li ou ye. Lè fè Bondye avè w. Lè Danyèl tonbe anndan, li tonbe fas pou fas. Mande Bondye lè w ap tonbe nan twou w ap tonbe a, se pou tonbe ak ènmi an fas pou fas. Se pou tonbe ak manman an fas pou fas. Se pou tonbe ak frè w la fas pou fas. Se pou tonbe ak sè w la fas pou fas. Paske lè mesye yo gad Jozèf, yo pa ka manyen Jozèf non, paske lè yo gad figi Jozèf, se frè yo. Piske se frè nou, ann desann li nan sitèn nan. Lè yo desann li nan sitèn nan, gon aranjman ki te fèt pou sitèn nan pa gen dlo, piske l pa mouri, ann nou mete l deyò. Lè yo mete l deyò, gen machann k ap pase, ann nou vann li. Lè yo fin vann li, lè machann nan rive yon kote, yo revann li ankò. Lapè Bondye avè w. Epi pandan yo revann li, amèn wi, èske w la avè m? Pandan yo revann li, kote l ale a, gon tripotay ki fèt sou li, yo pouse do l, yo lage l nan prizon. Lè l rive nan prizon, yo bliye l, Bondye sonje l. Damen frape men w. Yo bliye l. Bondye sonje l. Tout moun yo bliye la, Bondye sonje w, tande. Tout moun yo pa fè ka de ou. Ou gon nèg, se ou k antre l, ou konn sa w pase pou li. Lè l vin isi, l di w babay. Kite l di w babay, l ap jwenn ak zo grann li kanmenm. Se pa lendi, se madi. Se pa madi, se mèkredi. Se pa mèkredi, se jedi. Kanta kriye, li gen pou l kriye kanmenm. Kanta rele, li gen pou l rele kanmenm. Ayayay. Nou pa t konn se te levanjil sa, non. Les évidences de la foi, la foi pwoteje m jiskobou. Konbyen moun ki kwè sa? Lafwa pwoteje m jiskobou. Anben, la parole de Dieu di m, wa al dòmi, menm mennaj yo pa mennen pou li. E labib ki di l wi, nan Danyèl chapit 6 wi, yo pa mennen mennaj, wa fè tout jounen l pa manje, l tou dòmi san manje. Byeneme, gen de jan ou vo moun. Fè prèv de nou, non. Lè w lan travay, lè anvi voye w ale, yo di, eh! Lè y al pase anba fofile, jwenn ak bòs, bay zen sou ou, bòs la di, Lè w tèlman enmède bòs la, lè w gade w wè se ou k ale. La la mwen di avè w wi. Mete an pwent ou kote w ye a, tande pitit mwen. Jèn fi mete an pwent, jèn gason mete an pwent ou kòm kretyen. Pa kòm pwotestan. Èske pwotestan, se sèl pengwen k ap al kenbe pou ak kandelab. L konnen kandelab la pike l, pengwen ap pike l. Men ba l yon ti lajan, l gentan, e pa pou ou l te ye. Li ba w prete, si l ba w kenbe l, e paske l konnen w se yon moun. Ou gen dwa retire l, men lè l fin mande w, w ap lonje bouch ou sou li. Ou t ap vòlè l tou. Levanjil sa fò. Levanjil sa rele bwè dlo, papa. Lapè Bondye avè w. Donk, gen de konfyans yon moun fè w. Se akoz de Jezi, wi. Akoz de son non, wi. Moun nan gen, li pa fè frè l konfyans. Li pa fè sè l konfyans. Epi ou wè l, ou gentan vin fou. Gen moun ki tèlman serye, jan w te ba li la, konsa w ap jwenn li, menm papye, menm pyanp. Men konsa tou gen de visye. M ap priye Bondye menm mouri ta dwe mouri. Men Dieu soit loué. M di Dieu soit loué. M di Dieu soit loué. M di Dieu soit loué. Ale! Nou pral fèmen yon dosye pou nou pran yon lòt dosye. M gen ti lè devan m toujou. E pa menm lè a non. Nou retire ladan l? Kòm demen dimanch maten. Non, e 9 è 30 yo m konn fini. Fòk gon prensip. Non, pitit. M ap fini talè pou n al lakay nou demen maten pou nou respekte lè pastè a. E gon randevou la 9 è 30. Gon randevou chèlbè. Demen maten m p ap pran moun ki pa chèlbè la non. Ah, ranje kò nou, ah, m pral bwòdè. Ranje kò nou pou n bwòdè, talon kikit, valiz a la men, pou n ap chante la gloire de Dieu. Hey! Oh, moun ki gen yon sèl soulye, mete l nan klowòks aswè a. Demen maten, papa, m pa nan pran nèg k ap vini avèk chemiz depaman, vye pwotokòl. M di pwotokòl. M di pwotokòl. C'est la fête qui commence. M pa konn konbyen ane n ap fè, n ap fete. Si Dye ka fè yon ouvèti pou n vin la, n ap vin chèlbè. Sa w di m an pas. E m ap leve bonè mwen menm pou m pa anreta. Paske gen yon priyè k pou fèt anvan adorasyon an. Fò tout moun ladan l. Fò predikatè ladan l. Fò mizisyen ladan l. Fò tout moun ladan l. Avan, avan. Avan n pete, avan n pete. À Dieu soit la gloire par ton grand amour dans mon âme s'élève les jours. Jésus, à ma place, mourir sur la croix. Il m'offre sa grâce et je la. Ba chèlbè de nou. Epi tout pèp la ap di, gloire à Dieu, gloire à Dieu, t'ai écouté sa voix. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, mon heureux, selon sa. Il m'offre. Ann nou kenbe, pa fè mò, ann nou kenbe, ann nou kenbe, ann nou kenbe pou nou wè l. Nou tande, mesye? M pa bay chan non. M pa bay chan non. Men dirijan, grenn chan sa fè m plezi. Gon kote l di selon sa pwomès li chanje, changera dèy. Lè yo konnen nou ta pral kriye, li chanje dèy. Ou frape men w, leve kanpe non. Fò ti frape men w. Yn chan. Se sèl li k ka fè l. Doktè pa ka fè l. Prezidan pa ka fè l. Senatè pa ka fè l. Sèl li. Mèsi. Tande non. E wa leve di bon maten. Wa pa konn leve bonè. Wa pa ka leve bonè. M di w wa pa konn leve bonè. Men l leve bonè pou l al viv sa l te di a. Ah, li leve bonè pou l al viv sa l te di a. Lè l rive anndan, li di nan fòs non an, Daniel, serviteur de l'Éternel. Daniel di, nanm mwen vivan. Di moun kote w la, nanm mwen vivan. Lyon pa pèse m, nanm mwen vivan. Lyon pa devore m, nanm mwen vivan. Lyon kowona pa devore m. Lyon kowona pa devore m. Leve men w lè jèn fi, leve men w lè jèn gason. Leve men w, leve men w. Lyon sa, lyon k sot nan lemonn sa, lyon k anndan lemonn sa, li devore sa pou l devore. Men gen moun lè l rive kote l, li pa ka devore w. Li pran sant ou, li pa ka fè anyen. Li fè tout bagay. Woy! Ayayay. Mwen chita. Epi lè w done les mêmes gens vin a Daniel. Les mêmes gens, les mêmes hypocrites, les mêmes hommes, zòm ki toujou la yo, lè w done yo vini a Daniel. Lè yo vin a Daniel, gon separasyon k fèt. Yeah, sa se la teyoloji spéculative. Gon separasyon k fèt paske wa se Daniel l al chèche. Kòtèy la oblije mache dèyè wa pou wa a pale a Daniel. Wi, kòtèy la dèyè nèt. Wa ap di Daniel, men kòman ou twouve lyon yo? Èske ou wè lyon yo granmoun? Sa k pase lyon yo? Daniel di, monchè, m pa gen okenn esplikasyon pou m ba w non, mon wa. Men yon sèl bagay m ka di w. Yon sèl bagay m ka di w. Sèlman limyè ak rejwisans ap tann mwen alafen. Donk mwen pa t pè yon ti soufrans. Papa m ranje l. Sèlman limyè ak rejwisans. Paske Daniel pral pi gwo chèf. Daniel pral reskonsab. Daniel pral koupe. Daniel pral rache. Pandansetan, tande byen m di gen moun ou pa bay tande. Gen pastè ou pa lonmen non l tande. M ap di sa ankò. Gen de sèvant de Dye si w lonmen non l, ou p ap ret ras non. Ou p ap ret fanmi non. Nan Daniel chapit 6, le vèsè 24. Wa di, mesye, mèsi pou tout tan ke nou te fè ansanm avèk mwen. Mwen remèsye nou, monsieur le gouverneur, monsieur le membre, le capitaine, monsieur le membre responsable. Fransè ap pale. Li di, mentnan, m vle fè yon bagay trè espesyal. Va chercher ta femme, ton enfant, ta servante, gérant. Ranmase tout moun nan lakou nou, nou vini. Abiye nou byen fen. Nan fèt y ap vini. Ou pa konn wè yo envite w nan fèt lanmò w? Nan fèt! Se wa, nèg yo kontan, yo fè yon semèn, ajenou devan le rwa. Menm lè Daniel soti sa mèt a ese yo, men nèg yo gentan kouri. Mezanmi, ou konn sa k pase? Men madanm nan kay, li pa t nan zen, men li pral pase nan lanmò. Madanm yo, medam yo pa konn anyen, timoun yo pa konn anyen. Men yo pral pase pa lamò. Gade gwòsè Bondye mwen genyen. Gade gwòsè Bondye m ap sèvi. Satan te fouye tou l la pou mwen. Men se li menm.